Ki atis, bon, sa se mwen k ap poze w kesyon sa, wi. Ki atis nan HMI la ou pa ta renmen travay avè l? Gen atis m te travay avè yo, m pa vle travay avè yo ankò. Tankou? Fantom, Woodboy, Ok. Richard. Mwen m pale pou moun non, tout moun fè wout yo. Men mizik sa e mizik Fantom li ye moun pa chante l. Depi sèl mesaj m voye la. Depi l chante l l ap peye Fantom pou li. M pa pase lèd, sa e mizik mwen. E mizik mwen. E pa mizik moun, se mizik Fantom. Bon m ka deside pou moun pa chante l. Kisa, m pa lan lèd non. M pa pale anpil avèk moun non. Pa chante mizik mwen. Si pa gon lòt Fantom, Fantom nan men se yon lòt pwoblèm. Pran kanpe mwen maestro, talè wap bay. Wè sam di a m min ni manzè pa gen dwa chante mizik mwen. Mizik sa dezòmè l pa gen dwa chante l. Sa e mizik Fantom. Moun pa chante l. L ap chante pa l. Sa lòt moun ekri pou li but sa, sa e mizik pa Fantom. Moun pa chante l. Moun pa chante sa. Paske si l chante l, m ap fè l peye l jan l vle peye l la. Kwè m. Ann ale. Ale maestro. Fantom pa nan kanaval nou ye non. Ou mèt kite l wi, ou mèt kite l cheri. Richard pa rele m. Telefòn ou pa sone talè la. Kanpe mwen silvouplè. Kanpe mwen maestro. Yo pa rele m wi. Ok, tout moun k ap pale, m ap di nou poukisa m di l pa dwe chante l. E pa li ki ekri l, e pa mizik li, e mizik mwen. Talè maestro cheri. Sa e mizik mwen. M pa gen dwa sa? Bon si m pa gen dwa sa ke n tiye m. Si se mizik moun te chante n t ap fizye m. Maestro kite m relax relax relax. Sa e mizik mwen. Talè m ap pale mesye lanmèd. Se sa m pral fè a la epi m dòmi. Èske n konprann lè m gen eben dwa dotè pa egziste mesye. Maestro maestro kounye a kite m pale non mesye. Moun yo poze m kesyon fò m reponn yo sa n ap fè m la. Eben dwa dotè pa egziste mesye. Mizik mwen e pou mwen li ye m pa gen dwa pa defann yon moun pa chante l mezanm son masisi mesye bon mizik mwen pou mwen m pa ka defann yon moun pa chante l m pa vle manzè chante mizik mwen ankò mizik pou ki pa konprann mwen dezòmè m pa vle l chante l epi m fin nan sa m di a wi nan tout sans wi tout moun ki fache sa. Manman nou. But mwen m pa vle manzè chante l. Gèt manman l. Jwe mizik mwen mwen. E konsa misye ye wi Zizi. Ou mèt al avèk laptop la. Ou fè tout travay ou. Non, ou pa oblije. Menm si ou pa gen tan, ou ala Mete l sou li pou l te retire l nan twou kote l te sal la wi. M te sal tou wi, but m vin pwòp. Mete l sou li pou m te retire l nan twou pase l te sipliye. Bon m pa bezwen moun chante avè m. M gen foli moun m fè. Gade, m fè moun rele moun. Moun pa fè m rele fantom. Mizik sa dezòmè, m bani l pou manzè pa chante l. Tout sa k kontan, tout sa pa kontan, sa e nan manman nou mesye. Paske sa e mizik mwen, dwa dotè, legalman, m ka fè manzè peye m pou li. E m fini. Krèk koko. Shout out to Nèg Danse a. Love you Danse ak Chans ou. Mwa mwa mwa. M ap konn si. Hey no! M ap konn si Ayiti kounya. M ap konn si Ayiti kounya. Pa gen dwa dotè. Paske sa e mwen mèt li. Kounya si n ap di m pou m bay. Mesye pa fè m sa. Nou konn sa m pa vle nou fè m konprann? Afè m se afè m. M pa dèyè afè moun. Se afè m. Ou janm tande m chante mizik moun? Moun pa chante mizik mwen. Nenpòt moun featuring avè w, si m pa vle w chante mizik mwen, ou pa ka chante l paske m pa ba w ekri. M ekri m ba w chante. M ba w chante. M ekri m ba w chante. E lè m te wè w te trè sal, trè rapyay. M mete w sou moun pa ranse. Dezòmè.